Bonjou bonswa tout moun kòman nou ye se enfo refleksyon TV ki antre lakay ou pran ti chèz baw vin tande koze ebyen nouvèl yo an detay avèk prezidan Jovenel Moïse ki te du kote de port de paix poul te selebre kanaval sila nou pral moutre w divèsite de imaj nou pral soti nan kanaval la ebyen du kote de Gonayiv prezidan Jovenel te ateri kòl la tou se anpil popilasyon moun yo te kontan wè prezidan Jovenel ebyen se te yon bèl selebrite se te nan lakou kote senatè Youri Latortue sòti youn nan opozisyon an. Mezanmi bagay sa se tèt chaje. Ebyen ti bebe pale avèk moun yo. Bonjou bonswa kòman nou ye mezanmi se ti bebe pa bliye non abòne e patajel pou nou silvouplè nap ba ou bon jan enfòmasyon si ou abòne e patajel wap toujou jwenn ti bebe nou pral ba ou tout bon jan nouvèl ki genyen rete la pran ti chèz pa ou. Medam e mesye nou retounen ankò janm te di nou an ke prezidan Jovenel Moïse li te rann li di kote de Port de Paix poul tal nan festival kanaval ke l te fè òganize di kote de Port de Paix e konsa tou li te fè divèsite de deklarasyon, li te pale non sèlman avèk opozisyon an, e l te pale avèk anpil seri de moun ki gen kòb lajan leta lan men yo, li di silvouplè pa kite l rive sou yo, vin pote lajan ba li silvouplè. Men jiskavan nou pral montre w yon dram ki te pase pandan prezidan Jojo ap yayad kò l avèk Martine. Ebyen li te resevwa yon bouskilad. Monchè, bouskilad sa se pa ti bouskilad piti piti ke l te ye. Ebyen, ti bebe, sa w panse de bouskilad sa prezidan Jovenel te pran? Hein? Pale, pale avè moun yo, pale avè moun yo ti bebe, pale avè moun yo. Mezanmi papi, gad yon sezisman, yo manke tiye prezidan Zozo. Gad yon bouskilad, mezanmi, men non papi, yo pa ta fè prezidan Zozo sa. Oh enben depi w nan kanaval e nan kanaval li ye bon pa gen lechwa bon nan kanaval wap jwenn tout frap tout bagay. Men prezidan Zozo li te bliye fè spò mezanmi e m konnen prezidan Zozo pa janm mache atè. Men kòman l pa janm mache atè a li pa gen pye pou l mache? Non se dan lespas li mache. Men kòman sa? Kòman w vle di sa ti bebe? Esplike moun yo sa w vle di a la. Non, paske se nan avyon, avèk elikoptè, sou bourik, sou cheval. Oh, sa w ap di konsa ti bebe? Men, si w di m si w nan avyon, nan elikoptè, m ap konprann ou, men ou pa ka di m sou bourik, sou cheval prezidan mache, kòman sa? Oh, sa w di konsa papi? Lontan lontan, kote yo te konn jwenn avyon alèk elikoptè, e pa sou cheval, sou bourik? An, bon, si w pale m de lontan lontan, men ou pa lan kad lontan lontan la. Men, papi, si w gade, gade bagay yo byen pou w wè. Yo manke tiye prezidan Soso wi. Men, se opozisyon an menm ki voye ba l bouskilad la. A non monchè, ou pa ka fòseman di sa. Rezon an, depi nan kanaval nan foul ou ye, sa peut arriver. Bon, an nou kite priyè nou pran kantik. Kisa w panse de polisye sa k ap met gouyad atè, ti bebe? Sa w panse de li? Mezanmi, gade yon lòt sezisman. Misye te nan lekòl gouyad papi. Men non, c'est une façon pou misye defoule l ti bebe. M pa rete kwè l te nan lekòl gouyad. Oh, sa m di la se sa wi. Men yon moun konsa, l ap bay gouyad konsa. Mezanmi, e pa ti gouyad non l ap met atè la papi. Ou menm papi, ou pa ka fè bagay sa, paske m konnen senti w bloke. Oh, ti bebe, sa k di w senti m bloke? Ah papi, pa bay tèt ou manti. Senti w bloke papi, ou pa kapab. Oh oh, Enben ti bebe, enben ou menm ki kapab. Men menm, enben se vini w ap vini, m gen pou m wè w. Antouka, papi, si nonm sa ta jwenn yon fanm, l ap dechalbare l, l ap kase l, l ap mete l pyès pa pyès, papi. Ah, ti bebe, ou resi di yon bon bagay. Si lapolis sa ta jwenn yon fanm vre, monchè, li t ap voye fanm sa anlè, l pa atrap li wi. A se kalite gouyad ki nan ren nonm sa, monchè, ou resi di yon bon bagay. E pa manti vre ti bebe. Ah, monchè papi, ou konnen m toujou pale verite, ou konnen m toujou gen rezon. Wi, m konnen ti bebe, ou toujou gen rezon. Pa gen pwoblèm, sa, sèt fwa si, m ba w rezon. Men monchè, misye ap byen pase. Ah papi, l ap byen pase wi, byen pase wi, misye ap byen pase la wi. Mezanmi gade, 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 egzèse lagouyad la, l ap egzekite lagouyad la, gade, egzèse lagouyad la. Ah ti bebe, ou pa bezwen fè sa kòm repetisyon monchè, ann pase sou sa. Oh, ah monchè. Oh, papi, wi, wi, l ap egzèse lagouyad la, papi, l ap egzekite lagouyad la. Ah, monchè, ok, ok, ok. Ann pase sou sa. Monchè, ti bebe, yon lòt koze ankò. Lè nou ap gade foul sa a, e sitou nou konnen gen yon maladi ki rele kowonaviris ki ap ravaje lanmond lan. Kounye a la menm, kanaval sila, on dirè ke m pa wè pèsòn gen kach nen, pa gen pèsòn ki pwoteje tèt yo. Ah, papi! Ayisyen te janm nan kowona? Ayisyen te janm gen kowona? Ah, papi, ou pa bezwen di bagay sa. Non, ti bebe, pa jwe avèk bagay sa trè sansib. Kounye a la, pifò, anpil lòt peyi yo pral fèmen pòt pou Ayisyen, paske, non, rezon an trè senp, paske yon foul konsa, ok, y ap enjoy yo, se vre, men san pwotèj. Se san pwotèj. Ah, papi, Ayisyen pa t janm te gen kowona. Yo te vle fè politik avèk kowona viris, Ayisyen, li pa t janm te gen kowona. Ah, papi, ou pa bezwen di bagay sa. Non, tande ti bebe, sa m vle di w pa la, si yon Ayisyen pral yon lòt kote, lan kèlkeswa lan lòt peyi a, ah, y ap egzamine l de zewo jiska zèd, a rezon an, paske se sèl Ayisyen ki fè bagay sa a, kanaval. Anpil seri de lòt peyi yo pa fè kanaval akoz de kowonaviris, tankou Brezil ou konnen an, konn fè gwo kanaval, yo pa fè bagay sa a. Ah Brezil! Ah se pa manti, se pa manti non. Enben ou konnen, Ayisyen pa t janm te gen kowona papi. Ah, bagay sa se politik. Bon, yon lòt bagay ankò. Gade prezidan Jovenel kounye a la, bon, nou wè li toujou nan kanaval la, li nan foul kanaval la la. Ebyen, gade kòman misye leve men l, l ap di pou moun yo tempo yo, tempo yo, tempo yo, tempo yo, tempo yo. Ou pa wè sa ti bebe? Ebyen papi, kiyès ap di tempo la? Ebyen, genlè se sa Martelly a? Sa tonton l Martelly? Oh, ti bebe, kòman tonton l Martelly a? Oh oh, se pa Martelly ki te mete Zozo sou pouvwa? E pa tonton l li ye? Ah, monchè, sa w ap di konsa ti bebe? Ah, ou toujou ap voye monte ti bebe. Ah, w ap fè moun bay ri la. Oh oh, ou pa wè, l ap di Martelly, tempo, tempo, tempo. Oh, men polisye a ankò, l ap bay gouyad la. Ayayay, e li m renmen wè. Tèt chaje ti bebe, tèt chaje, tèt chaje, tèt chaje. Bon, an nou koute prezidan ki t ap bay lòt diskou sa a kote li di fò tout moun pote lajan k lan men yo, lajan leta, pote l ba yo. Ah wi papi, li bon, paske anpil, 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 anpil magouyè, vòlè, atoufè, y ap vòlè lajan leta, y ap vòlè lajan leta vin fè lan kès leta pa gen okenn kòb, pa gen lajan. Ebyen, prezidan Jojo rive sou yo, m kontan, m kontan. Bay 600 dola, 100 000 dola pou jete prezidan. N ap bay 50 000 dola pou n fè resèt pou n jete. Nou fenk kòmanse pèdi lajan. Men sa k nan men nou an, sa k nan men nou an, nou gen 27 fevriye, samdi, dènye delè pou n pote l mwen. Paske si nou pa ban mwen l, m ap vin pran l nan men nou jan nou konnen m pran bagay la nan lòt. Ti bagay kouran an, nou wè kòman m te pran l? M pa ka jete pran l ankò. M pa ka jete vin pran l konsa. Bali bon love a. E m di nou sa, bagay la gade, bon regleman pa gate zanmi. Sa vle di 19 milyon APN nan, chat konnen, rat konnen, barik Maria rete la, pote l pou mwen tanpri pou l pa fè. Oh papi bon men zen pi rèd humm men papi yon kesyon 19 milyon de dola zozo ap pale a eske se zameriken ou di mwens se zayisyen. Non monchè oh ah li pa li pa li tap di 19 milyon de goud 19 milyon de dola depi yo di w dola gasonm se dola ameriken oh. Mezanmi mezanmi sa resi pi rèd ata 19 milyon antoulèka zozo ap rive sou yo se zozo menm kap mase al pran kòb sa nan men atoufè vòlè sa yo kap gaspiye kòb leta mezanmi men zozo ap di tempo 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 papi tempo tempo sa avèk tontonl mateli wi tontonl mateli. Ah monchè, ti bebe sa w ap di konsa, li ka di tempo, ou konprann timoun yo ap fè dezòd, bagay sa yo. Non, se sa, sa, sa Mateli a l ap di tempo, sa Mateli a. M pa rete kwè sa, m pa rete kwè sa, men wè, l ap di tempo, an li ta sanble se cha vre oubyen k ap fè twòp bri, bagay sa yo. Dapre jan m wè imaj la. Ah, ou wè m gen rezon papi, ou wè m gen rezon, mwen toujou gen rezon. Wi ti bebe m konnen w toujou gen rezon. Sèt fwa si li ta sanble sa vre. Ou toujou gen rezon. M, men se lagayad la, ezekite lagayad la. Ah ou tounen nan bagay sa ankò ti bebe? Mezanmi hum. Monchè ooh. Ah papi, bagay sa twò bèl. E sa fè m repase l pou moun yo ankò, pou moun yo kapab distrè yo, ou menm ki pa t gen sans ale nan kanaval sila, men plezi, men plezi polisye a pote ban nou, bèl ti plezi, ah, ayayay, l ap mete gouyad atè papi, se pa ti gouyad piti. Humm monchè ti bebe humm se pa ti sezisman m'en kòman se fè til se misye sèlman kap met gouyad atè e lòt polisye bò kotel la bon m pa rete kwè li fè li bouje non sèl misye sèlman. Epi papi epi Misye son melomàn li renmen mizik, son fè nòmal li santi farenn brase, farenn brase, farenn brase papi, farenn brase, osi senp ke sa, se konsa m wè l papi. Bon de tout fason ti bebe misye bay distraksyon Anpil moun kapab wè sa. Anpil distraksyon. An nou kite priye, nou pran kantik, an nou janbe du kote de Gonayiv kote Jovenel Moïse mezanmi, anpil nan opozisyon te fè konprann, anpil nan bandi ki te genyen nan opozisyon, n pa konnen, te fè konprann Jovenel pa ta ka pile pye l la. Ebyen, Jovenel leve ti defi sa a. Sa s on ti defi Jovenel leve kote l ap mache avèk tout foul moun li yo dèyè l, moun tribò pa bò, se pa. Bon, monchè o, bon ti bebe pale, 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 pale pou moun yo. Monchè papi, ou konnen Jojo pa manyen anyen ki frèt. Ti defi sa a, monchè, bon, li leve l nan figi yo. Li fè wè se a pye l mache, se pa dan lè non, dan lespas non. Se a pye l menm li mache, li rive sou yo. Mezanmi gad yon prezidan zozo mesye, prezidan zozo sa, li pa manje anyen frèt non papi. Monchè se sa ke m wè la wi, e sa k pi rèd la, se nan lakou kote senatè Youri Latortue sòti wi. Ebyen, misye t al vizite dirèkteman e Youri Latortue. Sa w di sa ti bebe? Wi papi monchè, paske ou konnen Youri Latortue toujou ap voye monte, toujou ap voye monte, li pa vle wè Soso menm, ebyen Soso rive sou li. Li sezi wè sa, Soso rive sou li an gran jan, an gran jan avèk tout foul moun li dèyè l. E tout, bon tout fanatik sa, m wè Soso genyen monchè, li ta vle pran yon lòt 5 an ankò. Oh mezanmi, ti bebe pa pale bagay sa, ti bebe ou rete rantre nan to politik twòp baz. Oh oh, ou pa wè tout foul moun li genyen? Oh oh, ka sa m pa ka di a? Anpil moun li genyen dèyè l. Monchè, ah Soso rive sou yo vre. Monchè, Soso kroke langaj yo, menm jan l te di, ou p ap ka tiye m, nou p ap ka egzile m, e nou p ap ka fè anyen, anyen, anyen ak mwen paske mwen rete yon zo ki kroke langaj nou e li kroke langaj yo vre wi papi. Ah monchè ti bebe ou gen rezon w se pa manti vre non sèt fwa si jojo kwoke nan gòj opozisyon an se pa sèlman nan gòj opozisyon nan tout moun ki bon depi se tout moun ki kont jojo e se opozisyon ye enben se sa l ye wi la ah monchè Li kroke nan gaz yo tout bon vre wi mezanmi gade w non m pat panse sa non papi epi tou son jan w wè zozo a monchè misye gen gason sou li wi papi gason sou li wi papi ou pa wè tout moun gade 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 papi gade papi gade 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 tout moun kap di viv zozo viv zozo viv zozo viv zozo viv zozo ou pa wè papi. A monchè m pa renmen lè w di sa ti bebe w ap di bagay la di bagay la byen menm lè w manke dan Menm lè m konprann sa ou poko ka pale byen, men di bagay la byen. Viv jojo, e viv jojo yap di. Viv jovenel, viv jojo, di bagay la byen. Eh oh, ou poko mete m lekòl papi, konsa m paka di an mwen menm sa e jan m ka di l m di l, e di viv jojo, viv jojo, viv jovenel maïs, viv jojo maïs, oh oh. Kot sa m pa ka di a. Wi e konsa wi yap di viv jojo viv jojo. Ok ok pa gen pwoblèm ti bebe m baw legen ou gen rezon. M toujou gen rezon papi m toujou gen rezon e pa ti moun nan ke jojo genyen dèyèl mezanmi mezanmi gade gade epi sekirite l tout nan tout rakwen mezanmi e pa ti bagay piti nan papi. Monchè ti bebe ah ebyen nap swiv kòman bagay yo pral dewoule e kisa opozisyon an pral di kisa monchè yo pral fè. Oh sa yo pral fè papi se zewe bouch pe wi zewe bouch pe kòman li te ye hein zewe bouch pe wi bagay yo ye mezanmi gade gade nonm sa prèt pou lap vire tounen tankou toupi tèlman l kontan wè zozo tèlman l kontan wè zozo li pat panse sa non gade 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 mezanmi bèl bagay wi papi men son mirak m pat la lan bagay sa wi m te gen pou m te ale wi papi. Ah monchè ou pat ale ti bebe ou konnen fò fè anpil repòtaj pou te bay moun yo. Men on lòt fwa ankò papi Map fèl. Bon mezanmi se la nap rete. M rete kwè ou te anmize w byen e tout strès ou te genyen te pase mwen menm avèk ti bebe. Wi m rete kwè sa tou mezanmi pa bliye non abòne e patajel pou nou silvouplè enfo refleksyon ap toujou antre lakay ou. Mezanmi se te yon reyèl plezi babaj a la pwochèn pou yon lòt videyo ankò ok tchaww.